Bay kat la non. M pa konprann jwe n ap jwe a, m pa konprann jwe n ap jwe a. Jwe byen, jwe byen. Se. Kòb la fini men, men, depoze bay ou la men, depoze bay ou la men. Oh, oh. Ah, nou pral fò pou ba la. Lòt pou, lòt pou fè. Jwèt pou ou men, oh, tann dat sa misye, oh. Yo, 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 yo. M pa ka jwe men, m pa ka pèse pase men. Jwe papa, jwe frè, jwe, jwe, jwe. Oh, bon cho konsa, talè nou pral fò fini la. Jwe non men, tann dat sa misye ap kontwole men, nou pa konn jwe men. M pa ka jwe men. Oh, oh. M pa ka pèse pase men. Misye, pou misye jwe tann dat sa men, misye pa ka jwe men. Nou do vre frè. Ale papa, hey! Jwe, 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 jwe. Jwe pou, jwe pou men. M pa ka jwe mesye, sa gen prese konsa mesye. Jwe pou, jwe pou. Epi men bon m di w men, wè, ou menm avèk misye la, yon sèl ti moman, nou gentan fimen 8 sigarèt la men. M pa menm ka pran sèl bagay men mesye, sispann men. M poko menm fò fimen menm. Kiyès sa? Ou konnen m ap fimen avèk mwen men. Ou poko konn ba, ou poko konn ba, talè w pral konnen, frè, talè w pral. Kat la mesye. Jwèt pou mwen frè. Jwèt pou ou. Bon, te jwe deja. E ou bat, e ou bat, e ou bat, e ou bat, wi frè, e ou bat, e ou bat kat la. Ok, cheri, ok. E ou bat kat la. Ok, cheri, ok, jwèt pou ou. Jwe rapid, jwe rapid, jwe. Ok. W ap konnen, w ap konnen. Jwèt pou ou, jwèt pou ou. E, mesye, tande. Si ap jwe yon kat la. Mesye, tande. Alo, tonton? M trè byen, e ou menm? A nèg anfòm. Yo, jwe kat la non men. A, m lakay la la m ap jwe ti kat wi. A, ou konnen nèg. Wi, avèk kèk patnè. Yo, jwe kat la monchè. Yo fè bay tout tout misye rete li rete w ap fè tout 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 men. Ou ret avè l la, ou ret avè l men. Nou vin fon ti plezi ansanm avè w la men misye bay. Wi. Jwèt pou papa. A misye tout tout men rete men m ap jwe kat avèk nèg la. Ey. Ey, mesye. Ok, toto, toto, ok, toto, n ap pale. M ap rele w. Mwen ti bagay avè m la, men nèg yo gentan fè kòlè, men. Talè nèg yo menm pa menm vin nan la avè m. Depi talè a, jwèt misye rete nan afè. Yo, men gade mesye, ah, ki bagay n ap fè la menn, yo? Tande mesye, bon e nou k la avè m mesye. Bon nou konnen bagay lòt moun avè m, m fek vini mesye, n ap jwe ti bagay avè m la mesye. Depi talè a menm, ansanm avè w menm, nou rete nan telefòn menm. Sa pa make sense monchè. Bon m di nou bagay. Ah monchè, an tonton, tonton menm. Tonton m se li k ap voye je sou mwen la menm. Paske m konnen mwen an vwayaj li pa la menm. Li an nan misyon menm. E li k ap voye je. Si nèg la rele m oblije bagay, nou pa t menm bezwen fè bri pou nèg la konnen m avèk lòt moun la mesye. Yo baz, ban m di w, m pa pran kondisyon ansanm avè w. Pou m vin ansanm avè w la pou nou distrè nou, fò ke lè tonton lan rele w pou pa lan pran telefòn baz. Wi. Si w lan afè ap pran telefòn tonton lan m p ap vin isi a menm. Nou p ap ka, nou p ap ka zanmi. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Lè tonton rele w p ap ka lan, ou pral lan pran telefòn, nou p ap ka lan. Nou pa kale konsa paske nou kou move. Lè fini m vle ale menm, m pa ka rete ankò. K ap mòde nou la. Yo tann mwen, bon m di w, m gon 20 dola tonton m te ban mwen, m pral pran anndan. Men a kondisyon se sèlman 10 dola m ap ka. Nou pa gen pwoblèm, ann al ban nou sa k gen. Ann al ban nou sa k gen. Ebyen tann mwen, n ap tou sòti deyò pou n al achte bagay la. Ebyen ok, al ban nou la. Ok men m ap vini. Ale vit papa. Ok. Talè mesye m ap vini. M pa ka sot nan lari a san mare men. Sa va, sa va, m pa ka jwe nan baz men. Ah monchè men, m pa ka sot nan lari a san mare men. Ou konn manman m menm se levanjil li ye men, èske m ka pran lari a san mare men? Levanjil misye ap pale la. Levanjil misye ap pale la. Sa ou mare, ou mare men. Ou pa toutouni m ye men, ou pa ka pousib mwen men. Nou pa ka nan baz mesye, nou pa ka nan baz mesye. Ya mesye n ale men, sèlman m gen 10 dola, m gen 10 dola men n ap jwe, m ap jwe 10 dola ti grate, 5 dola pou n achte bay nou yon pla manje. An pa gen pwoblèm non baz, nou pa gen pwoblèm, ann ale, nou pa gen pwoblèm pou sa men. Ok men. Let's go. Alo? Wi cheri. An, kay Jidit la wi m prale, m pral wè, m pral wè jènjan an paske ou konn misye apèn antre sot Ayiti. Alò, Jidit pa la, Jidit al nan misyon, mwen oblije, se mwen k ap voye je sou li, fòk mwen kapab al wè l pou m wè kòman l ye. E nan antre a wi m prale la, nan antre, nan antre kominote l la m prale, m ap antre la kounya la pou m al wè jènjan an. Non chouchou, m p ap rete, m p ap rete. Pase se yon bagay m pote pou li, m ap pran l pou m ka fè yon vire avèk li, epi Ou konn Judith pa la, alò m pa ka lage l pou kont li. Non, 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 non. M p ap gen tan al nan bank jodi a. M p ap gen tan paske bank gentan fèmen. Sa w al fè ak tout lajan sa? E 200 000 dola? Non. M pa, m te gentan bay chèk sa, m te gentan bay chèk 200 000 dola a. Se yon chèk pou 300 000 m rete pou m bay kounya la. Ok. Kounya la m ap antre. Kounya m rive nan pakin kay Jidit la la kounya. Cheri, m rive kay Jidit la. Nan, n a pale aprè, n a pale aprè. Di moun nan m ap voye chèk la ba li, ok? Pa gen pwoblèm. M pral antre kay Jidit la kounya la. Amen. Kenskòf. Ti nèg Kenskòf la kote w? Kot ti nèg Kenskòf la fè la? Bon, genlè misye pati li kite bagay a ouvè, pòt ouvè. Kot misye fè la? Oh! Sa sa ye la? Genlè misye tonbe nan fimen. Gade biyè, sigarèt, po dlo, kat. Bon, bagay blanch sa e pa sann sigarèt li ye. Sa, e pa misye, e pa misye. Mezanmi! Bagay sa m pa ka kenbe l, fò m al pale. Fò m rele Jidit. Ban m rele misye pou m konn kote l fè anvan. Non, Jidit pou m rele anvan ou misye? Ah. E, Kenskòf, kote w ye la? A kiyès ou nan lari a? Ou ka esplike m sa w ap fè nan lari a? Ou soti ou avèk nèg yo, kisa w al achte? Ki jan seri de nèg, ki jan seri de zanmi? M kwè m di w m pa vle w mache avèk nèg sa yo. Kòman w rele nèg, kòman w rele l? On ti jwèt non. Ki ti jwèt non? Ki non? Di m ki non? Bèt sovaj? Konbyen fwa m di w pa mache a bèt sovaj? E pa sa, e dòl pa sa m konnen an. Nèg sa yo se nèg yo k ap mete w kado nan lapolis wi. E nèg sa yo k ap fè yo depòte w Ayiti. Nèg sa yo nan tout kalite zak nèt wi. Pou w di m w ap mache avèk yo, kounye a m antre nan lakou a la m jwenn bayè ouvè, pòt ouvè nan kay Jidit la, epi pil byè menm se pakèt byè sou byè, epi m wè poud sigarèt, epi gade menm, gade menm, gade menm nan fimen, m wè gade nèg yo kòmanse mete w nan pran kokayin tou. Bon, m p ap ka kenbe pawòl sa pou kont mwen non, m ap rele Jidit, m ap pran Jidit plent pou ou. Ok? Pase mwen m konn kote k gen dezòd m pa ladan. Anben ok, bye. Anben, pa gen pwoblèm non mwen, m ale. M pase, m pa twò m ale. E pli ta, m a pase tcheke w ankò pou n ka pale. Ok? Bye. Oh mesye, sa k pase? E pa n pa achte manje a? Ah monchè, m pral rele nan kònè store la, monchè, m pral pran bagay, m pral pran bagay deyò la, monchè. Ale la. M pral pran ti pay, monchè, ou pa konnen fò, ah, n ap plenyen nou grangou, m ba nou ti dola, m ba nou, yo, depi w fin ti bagay sa, men nou pa bezwen manje ankò, non, papa. Yo, men, ou pa konn sa w ap di a, men. E paske ou poko abitye ladan l, men, kouran lan abitye nan bagay yo, men, ou pa pran non, men. Fò nou pran ti bagay yo, men, anben, ok, men, m pral depoze w lakay ou, m al dèyè afè m, monchè. Lè, m pa wè. Ale. Ale. Anmwe! Poudou, poudou, m te di nèg yo sa. M te di yo sa. M te di yo sa. Ale. Konbyen kòb? Konbyen kòb? 100 000 dola. Wi, m fè delo. M fè delo. Wi. Mwen te nèg yo. Talè. Mwen te nèg yo. Alo? Jiraf? Yo! M te di w sa, patizan. M te di w sa. Yo, m fè 100 000 dola, frè. Men kòman ou fè, men? 100 000 dola fè, wi. 100 000 dola! 100 000 dola m fè ladan l. Wi? M te di w sa. Yo! Oh, mèsi Jezi, mèsi papa. Ah, monchè, men kòb la n ap separe, monchè. Kòb sa e kòb n ap separe li ye, men. Mèsi Senyè! 100 000 dola m fè ladan l, baz. Wi, jan w te di a, baz. Hey! Yo, rive sou mwen, rive sou mwen. M ap tann ou, mesye, m ap tann ou, monchè, rive sou mwen. Rive sou mwen. Mèsi Jezi. Oh, Senyè. Oh, mèsi Senyè. M te di nèg yo sa. M te di nèg yo sa depi lontan. Oh, Jezi, mèsi Senyè. Mwen, 100 000 dola. M ap bay bèt sovaj 20 000. M ap bay jiraf 20 000. Kòm nèg yo e patnè m yo ye. M ap bay, non, lòt 60 000 la pou mwen menm. Kèk fwa m ta rele tonton m pou m di tonton m sa. Yo, sa w panse menm? Sa w panse? Sa w konbyen kòb misye fè? 100 000 dola, men kisa n ap fè menm? Kisa n ap fè? Ah, ou gentan konn sa n ap fè, nou pral tcheke. Al pase men, nou deja ap maloule men nan vil la, monchè, n ap maloule, monchè. Misye fèk parèt la menm pou l ap fè tout kòb sa, misye just kòb li a. Ah, monchè, ti kòb sa men, kisa pou n ap fè menm? N ap pran kòb la sou misye. Mwen m pa konn anyen, e bòs mwen ye, sa w vle a, mwen m vle tou. N ap pran kòb la menm. N ap pran kòb la sou misye menm. Fò m ta rele tonton m, fò m rele tonton m. Talè. Fò m rele tonton m pou m di l sa. Ee, talè. Alo, tonton? Kòman w ye la? Oh, tonton. Wi. Tonton, lè m te di w m sòti a m al jwe ti grate a. Wi. Oh! E kòm fè. M fè 100 000 dola. M achte yon ti gate pou 2 dola. M fè 100 000 dola ladan l. Wi, 100 000 dola. Ki, si m kite di moun sa? Wi, m di, m rele patnè m yo, m di l sa paske yo te kite m. Yo te kite m, yo ale. Wi. Oh, m kite di nèg yo. Oh, nou konnen nèg yo patnè m, m ap ba yo chak 20 000 dola. Enhen. A tonton, kòb mwen se kòb ou, ou konnen m fenk vin isit. M ka ba w, m ka ba w menm, m ka menm ba w kenbe l pou mwen. W ap vin kote m pita. Ebyen oke tonton, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya. Oke, oke. Pa gen pwoblèm. Oke. Bye. Men kraze dife rele nou papa. Apèl la pou kwè ki misye genlè gen yon plan pou nou. Bòs mwen! Ah, nou poze la, nou poze lan blòk la la, nou pa gen cho non. Aba Jiraf ansanm avè m la, nou poze lan blòk la. Ou konnen nou pa janm, nèg pa janm kite nèg, nou toujou ansanm monchè, nou poze. E sa m konnen, sa m konnen, bon travay pou nou pou n al fè ban mwen la. Oh, gon bagay ki tonbe? Gon bagay ki tonbe la wi. Oh, anben ki. Anben, mete nou sou kou. Mete nou sou kou, konnen pou e sa n ap fè menm, e pou sa n la monchè, lage nou sou kou a. E sèl sa, se sa m bezwen nou fè. Nou mare misye piga n touye l e map ba nou yon adrès misye Ah men ok. Deja ou fin pale, ou fin pale. Lage, ban nou adrès la, lage adrès la. Banm baw adrès la. Ya, map tann ou. Adrès la e 28 80. Ya. Ya. Sòdwès. Aha. 88 Sud. Ok. Travay ou fèt deja. Travay ou fèt. Ap rive sou li kounya. Men pa menm adrès la patron voye ban nou menm. Monchè, misye genlè sou kou a tou papa. E patron, gentan konn ba yo. Menm adrès la misye voye ban nou menm. Men sa n ap fè. N ap fè ba yo monchè. Patron gentan konn kou a, ti kou a pa ka, n ap oblije separe l ansanm men patron gentan konn kou a menm. N ap fè l menm, n ap tout bagay pral fèt menm. Nou pral lage. Woy! Oh! Oh! Sa ki? Woy! Kiyès sa? Kiyès sa? Oh! Kiyès sa? Sa m fè? Poukisa? Sa m fè? Kisa m fè? Ki Kisa m fè? Kisa m fè? Kisa m fè? Poukisa? Poukisa m fè sa? Woy! Woy! Pa touye m! Pa touye m plis! Pa touye m silvouplè! Pa touye m! Lage m! Woy! Poukisa? Woy! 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 Poukisa? Ki kòb, ki kòb? Sa fè kòb nan men 100 000 dola. 100 000 dola. 100 000 dola. 100 000 dola fè. 100 000 dola. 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 Yo, Zanmi, w ap pale konsa la, talè dife nou va tout moun la. Nou va tout moun. Yo, 100 000 dola. Yo, yo, kote 100 000 dola fè a? Kote 100 000 dola fè a? 100 000 dola fè a? 100 000 dola. Yo, yo, 100 000 dola. Hey, hey, Yo. Ou pa jere misye. Ou pa jere misye. Yo, 100 000 dola. 100 000 dola. Ok, ok. Vire tèt ou, vire tèt ou. Vire tèt ou, vire tèt ou, vire tèt ou, vire tèt ou. Yo, men. Yo, yo, yo. Sa se yon dènye, men. Yon dènye, men. Ale. Hey, m pa santi m byen non, men. M pa santi m byen, men. Ale, monchè. M pa santi m byen. M pa santi m byen non, men. Lucas, m pa santi m byen non. Mesye. Ok. Oh! Oh! E pa nèg yo. Gade misye. Jiraf. Gade. E pa nèg yo. Tonton m te pare m pou nou. Tonton m te pare m. Kote? Kote? Kote la? Oh, sa ki la kesyon? Tonton, de nèg sa yo. Yo antre anndan pandan m ap fè yon bagay sou laptop la. De nèg ou t ap rele m, ou t ap pale m pou yo a. Nèg yo antre anndan yo kidnape m paske m di yo m fè yon kat 100 000 dola nan ti grate. Nèg yo antre anndan, yo pran kat la, yo bat mwen. Kot kat la? Kot kat la? Men sa m te di w pou nèg sa yo. Sa m te di w pou yo, sa m te di w. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. M pa di w konsa nèg sa yo pa bon moun, sa m te di w. Humm lavi sa ou pa ka fè zanmi konfyans, lajan fè moun fè tout vye bagay e moun ou panse ki te ka vin pote w sekou an se li menm kap fini avè w.